n ap chante pou n di sa. Men sa salmis lan di, Gras ou plis kon sòlda. Se sa ki fè kè mwen va mèt soufle. Sa Bondye k ap veye m nan. Tande, nan Bondye pa gen wotè, nan Bondye pa gen gwosè, nan Bondye gen dimansyon. Lè Bondye avè w legliz la, nan Bondye pa gen wotè, nan Bondye pa gen gwosè, nan Bondye gen dimansyon. Epi leve kanpe si Bondye di, vin manyen m Satan wa wè. Vin manyen m Satan. Kisa li di? Vin manyen m Satan wa wè. Vin manyen m Satan wa wè. Se dwa tann lapè Bondye avè w legliz la. E sa k pi lèd la, li renmen chwal. Men chwal la, mèt la pa gen pitye pou chwal la non. Menm lè w grangou l moute w. E mwen menm, mes frères, moun ke bay kay ougan pral dèyè vòlè yo tande sa. Nou menm kretyen tiye 3 boul. E boul pa nou pa janm pa soti. Nou se le Pè, le Fils, le Sentespri. Epi sa nou fè loto 4 chif, nou fè 2 kabès, nou fè maryaj, epi sa te al lwen a lapè Bondye avè w. Amen. Esta noche yo quiero hacerle entender, mi hermano. Salen de la tiniebla y vengan en la luz, porque en la luz hay vida. En la luz hay seguridad. Gloria a Dios. En la luz hay victoria. Hay vicio que tú tienes, mi hermano. Es solamente en la luz que puedes quitar ese vicio. Gloria a Dios. Ven a aceptar a Cristo. Ven a Cristo, mi hermano. Yo no quiero saber tantas cosas que tú has hecho en la vida. Y hay personas hoy en día que están predicando la palabra de Dios, ha hecho cosas malas más que tú. Y sin embargo, tenemos un apóstol que hoy en día estamos hablando mucho de él. Estaba más peor que tú. Porque él no estaba huyendo, no estaba corriendo atrás de cualquier persona, pero estaba corriendo atrás de los cristianos. Y hoy en día, en la Biblia, ese hombre está escrito 13 libros que se llama Apóstol Pablo. Dios puede cambiar tu vida. Como Dios me ha transformado, puede transformar su vida. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, m vin di w sa, ou menm k ap tande m, mwen se yon restan malkadi. Lè m di w restan malkadi, m pa p pale w sou yon fòm e yon lòt, men m ap di w m se yon reyèlman restan malkadi. E malkadi a, se li k met manman m anba tè, men mwen menm li pa ka mete m anba tè. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w legliz la. Se vre espri tal, espri mouch talan, li vin frape m, se vre, pou l ka mete m atè, men m te gon Bondye. Tande sa salmis lan di. Pa gen yon lòt bon zanmi kon li. Nanpwen lòt ka blanchi peche m ki wouj an. O ala, o, ala li te renmen. Li te tou sa la peche lè Jezi jwenn mwen. Kè m te plen ak mizè, tèt mwen te charye. Men avèk amou Jezi te Amèn. Mizèrikòd mwen kote. Nan destine moun li pral avè l. Kriye pèsòn, pèsòn pa. Kan Jezi pa gen, pa gen yon lòt bon zanmi. Nanpwen lòt ka blanchi peche m ki wouj anpi. O, o, ala li te renmen. Zanmi m, tande sa, gen maladi ou genyen, menm pwòp manman k fè w la, li limite w nan kay la. Gen maladi ou fè, menm mennaj ou a k ap di cheri, je ne peux vivre sans toi. E m ap di sa klè, yè si m te wè w jodi a, moun ou wè k ap di li renmen w jodi a, si l te wè w yè, li pa t ap renmen w. Ah, m pa konn di avè w. E m vin di w aswè a, si w ap viv toujou, se pa Ginen k pwoteje w. Si w ap viv toujou, se pa Zaka k pwoteje w, men se Jezi k ap pwoteje w. M fè malkadi nan feblès grann mwen. Li mennen m kay yon ougan k rele Jan Ansabit. Mwen toujou lè m ap temwaye, m temwaye klè. Si w vle w mèt kite m Sendomeng, al Ansabit, mande pou Jan, epi mande listwa, l ap di w li ki pati. Epi lè m rive kay Jan, Jan antere m de sizè aprè midi a minwi anba tè. Sèl tèt mwen ki deyò. E men frè, a sèt epòk Ansabit, lè lapli ap tonbe, li pa t ko fin, li pa t ko konstwi jan li konstwi a, men frè, manyi Mwen te tou bezwen yon ti tèt pou l te bwè san, epi l pa jwenn men pou tiye, m pa bezwen di w ki kalamite m pase anba tè sa a. Men ki kote? E mwen te ajoute pou di, mwen te chwazi nèt pou toujou ak mond sa a. Anyen p ap chanje mwen ditou, paske Kris fin pran kè m. Tande jèn fi, pa kite nèg k ap ba w manti pran kè w, men kite Jezi pran kè w. Jezi fidèl, kite l pran kè w, tande. Jèn gason, pa kwè nan jèn fi k ap di w cheri, m pa ka viv san w, pa anyen. E wè l wè w ap travay, li bezwen lajan. Paske anpil fanm Sendomeng, y ap manje lajan nèg la pandan yo pa renmen l. Men Jezi, l ap manje, non sèlman l ap manje vyann nan, men l ap sere zo a. Lè fè Bondye avè legliz la. Se sèl Bondye k fè sa wi. Se sèl Bondye lè l fin likwaji a, li pran may, li depoze l nan kò. Yo antere m yon kote. E a minwi yo leve m. Lè yo detere m anba tè a, m al nan pye figye. Moun ki konn Ansapit, m al nan pye figye Ansapit, yo mennen m al kloure dyab. Tande, dyab pa t janm kloure dyab, se Jezi ki kloure dyab. Sa fè Bondye avè w legliz la. E kèlkeswa moun ki gon dyab nan fanmi l k ap galope, depi w bezwen frennen dyab, vin asepte Kris. Depi menm jou w asepte Kris la, epi Bondye ap kòmanse frennen dyab nan fanmi w. M deklare sou lavi w sè a, kèlkeswa kote y ap lonmen non w, se pou non w fè dega. Depi yo lonmen non w nan manje dyab la, se pou manje dyab la rate. Pa tande legliz la non! Depi yo lonmen non w sou devan, se pou manje a! Non de Jezi. Kwè sa. Epi, maladi a te konn ban m yon fwa pa mwa. Men nan sèl sware sa, maladi a pran m 7 fwa. Men gon erè dyab la fè. Chif 7, se chif de la pèfeksyon. Ah, lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w legliz la. Lapè Bondye avè w wi. Tande, m ap pale ak moun ki nan limyè yo. M ap pale ak moun nan limyè yo. Lè advèsè a konnen l ban nou kou l fini avè nou, epoutan Bondye di, e tann m t ap tann ou fin fè kou sa, pou m leve l nan boul figi w la. Lapè Bondye avè w. M deklare tout moun dyab te kanpe pou l te defèt lavi w, se pou Bondye refè w ankò, tande! Lapè Bondye avè w legliz la, paske l pouse zèv fènwa anndan w. Pandan w marye l fè w fè adiltè, pandan w renmen l ap fè w kouche fanm. M deklare ke tout zèv fènwa te foure dyab te foure anndan w, se pou Bondye rache yo o non de Jezi! O non de Jezi! Ou prale. Vòlò wi. Epi mè frè, epi grann mwen ap kriye. Li di a papa gen amelyorasyon. Apa se pi mal ti nèg la pi mal. Paske grann mwen renmen m. Se sèl mwen kòm premye pitit gason. Se mwen premye pitit gason. Li pa t fè, li te fè youn sou 3 zan pitit gason an mouri. Konsidere m kòm pitit li. Li pa gen kè pou l gade m men mwen menm ki pral mouri ak malkadi. Li pa gen kè pou l gade m pral pase menm jan a manman m. Paske manman m tonbe nan dife, e sou 3 jou manman m pran vè. Lapè Bondye avè w legliz la. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Yo voye nanm sou manman m. M rayi dyab wi. M pa konn si w renmen l men mwen m rayi dyab. Paske dyab fè twòp bagay. Li fè twòp vye bagay nan fanmi m mes frères. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo voye yon nanm sou manman m. Nanm nan tounen koulèv, nanm nan tounen rat, rat la ap mòde madanm nan, madanm nan ap kriye mezanmi rat ap mòde m, pouse rat pou mwen, sou twazyèm jou l tounen fòm myèl, myèl ap manje madanm nan, madanm nan pa ka kenbe mes frères, e vakabon an kanpe nan vizaj li pou l di se li k ap fè l, m pa t konn kot manman m te kanpe, men mwen menm m santi m byen kanpe nan Bondye. Lapè Bondye avè w legliz la, paske lè w kanpe nan Bondye, nèg pa ka manje w valè. Frè Jean Pierre si yo te ka manje w, yo ta manje w deja. Lapè Bondye avè w. Frè Dumas si yo te ka manje w, yo ta manje w deja. Men m santi m byen kanpe, e sa k rele m ap danse, danse anndan wonn nan. Lapè Bondye avè w wi. Mwen. desann anndan wonn nan, m al nan misyon anndan wonn nan, mwen dòmi anndan wonn nan, mwen manje anndan wonn nan. Sa k anndan wonn nan, frè Dyebon? Lè m anndan wonn nan, mwen jwenn sa m te advèsè ki di m, l'ange de l'Éternel Et il les arrache. Grann m ap kriye. Ale m di defen pastè. Se pa grann mwen mennen m kay ougan. Tande si ougan te ka fè pou tèt li konsa, ou kwè pitit li ta malad? A kòman m ap pale egare? Zafè Bondye avè w legliz la. Kòman pou yon nèg pran yon mouchwa pou l di pou lapli pa kout dlo pa mouye l? E si yon lapli ba ou pitit? Sa w ap fè avè l? Zafè Bondye avè w legliz la. Bondye beni w legliz la. E m santi yon vwa ki di pou m di yon bagay aswè a. M deplase depi se kay pa l de sèl ki gen poud ladan l, m antre m gate poud yo, m gate poud yo. M gate poud yo, m gate poud yo. Kèlkeswa kote li ye nan chanm nan, m antre pa lespri, m gate, m gate. Woy, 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 woy! Mesye, m gate, m gate. Alelouya! M gate tout moun, m gate, m gate. E m santi pou m di w yon bagay aswè a. Masonloj m gate w. Ou pa masonloj ankò. Ou kò m gate w. Oh non! Tande, m ap pale ak kretyen. Kretyen gade m. Si w ta gen yon ti malfektè ki tou pre w la, lè w wè l, di l m sezi lisans ou o non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya! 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 M pa konn si w konprann sa m ap di a. Men m di lè w jwenn ti malfektè nan zòn ou an, di o non de Jezi m sezi lisans ou. Amèn, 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 amèn. Poukisa? Paske sa l ap fè a li ye. Poukisa yon Ayisyen oblije kouri lè l wè imigrasyon? Paske l pa gade. Wouch, m santi Bondye ap ouvè zye m sou yon bagay la. Alelouya! Amèn, amèn, amèn. M santi Bondye ap ouvè zye m sou yon bagay la. Tant legliz la te ouvè zye w, ouvè zòrèy w pou tande sa m ap di a. Men kisa Bondye di m? Bondye di m dèfwa advèsè a li pran fòm ilegal la pou l vin ba w pwoblèm nan dòmi. Aswè a m deklare tout imigrasyon k ap pran fòm nan dòmi, tout dyab k ap pran fòm imigrasyon pou vin arete w nan dòmi, m deklare pou Bondye fè w legal la. Frape pou di Jere fè m legal la. Jere fè m legal, jere fè m legal, jere fè m legal. Jere frape pou di sa non. Jere! Jere! Papa! Jezi! Dife! Nom de Jésus. Alelouya. Dèfwa advèsè a, li pran fòm imigrasyon nan dòmi pou l ka vin arete w. Paske l konnen w ilegal nan je klè. M ilegal je klè, men nan dòmi m legal. Wouch! Nan dòmi m legal. Nan dòmi, ayayay! Legliz la pa gen sa l di a non. Poukisa ou di m sa frè Demo? Paske sa m santi Jezi se tout bagay. Lapè Bondye avè w wi. Sa vle di nan dòmi an, pandan m nan dòmi an, se pandan m je klè m pa gen papye. Men nan dòmi m gen papye. M deklare nan dòmi se pou pi frajil ke lè je klè. Dènye mo kriye glwa! Glwa! Epi m rive m di pas. Pas. Men mwen mennen m kay ougan. Li di m frè Dyebon, kòman? M di wi pa. Epi l tonbe kriye. E tout sa pastè Kesnel ta fè. Epi l tonbe kriye. Pandan dlo ap sot nan je l. Li di m ou kwè Dyebon? Ou kwè Bondye ka geri w? M di pa wi m kwè Bondye ka geri m. Paske m pran plizyè kout jilèt deja. Yo fè m bwè san. Yo boule rad sou mwen. Pandan m gen malkadi a, nan kay mwen ti frè pa manje nan menm plat avè m. Ti sè pa manje nan menm plat avè m. Yo ban m gode pa m. Gode m gen non sou li. Kiyè m gen non sou li. Lapè Bondye avè w wi! Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w wi legliz la. E jounen jodi a, ti frè sa konsidere m kòm papa l, ti sè sa konsidere m kòm papa l. Lapè Bondye avè w wi! Se pa yo k pa vle fè sa non, men sa Bib Jòb pral di, li di c'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe. Lapè Bondye avè w legliz la. E m ap di sa klè, m ap pale ak bouch laj mwen an pou tout dyab nan fanmi m tande sa. Sa yo te panse a! Èske w ka fè yon ti kanpe pou w di chèlbè, pou w di Satan sa w te panse a se pa sa? Se pa sa, se pa sa. Se sa non, se sa non. Di Satan sa w te panse a! Satan sa w te panse a, e pa sa l ye. Li panse l te ka met dlo nan je w. Sa Satan te panse a! Sa w te panse a, e pa sa l ye. Bondye avè w legliz la. Alelouya. Èske w ka di m kis kote la Bondye granmoun? Bondye granmoun. Epi, sonje lè m kite sèvis la. Men, kote fanmi m ap imilye m. Bondye ban m yon zanmi. Zanmi sa tèlman bon pou mwen, mes frères. M ap di sa klè, ou wè depi w bliye sa moun fè pou ou, ou ka bliye sa Bondye fè pou ou. Amèn legliz, amèn legliz, amèn legliz. Amèn. Depi w ka bliye sa moun fè pou ou, ou ka bliye sa Bondye fè pou ou. E m ap pale ak yon zanmi la ki poko aksepte Kris. Ou poko janm mande manman w kòman l te fè w? Li pa di konbyen lougawou ki te sou do kay la jou swa sa. Wouch, m ap pale ak yon moun wi. Lè w ap fèt la, lougawou ki te pase, pase akò yo avèk fanm saj la pou l ba pou yo ba ou l. Epi pandan fanm saj la ap vin nan wout, epi Bondye mete yon fòs nan manman w l pouse w. Ah Bondye a bon legliz la. Amèn. Epi, yon mèkredi, M di w sa, Bondye ban m yon zanmi ki rele Tijo. Tijo, manman Tijo pa vle Tijo jwe avè m. Li pa vle Tijo manje avè m. Mezanmi, lè maladi a pran m, m lèd vre, mezanmi. M ap jigote, m ap kimen. Oh! Se pa sa Satan fè, te fè m, mesye. Sa vle di m ap frape misye, m frape l di avè Bondye a. Sa vle, ban m di w, Wè tout frekan m ap fè la, m pa ka fè l san m pa sou do Jezi non. E pandan m sou do Jezi a pou m frekan. Ebyen mwen di a wè legliz la. Epi m aprè, m sonje yon mèkredi, gen jèn legliz la, epi m al nan jèn nan. Men pastè n te ban m prensip li ban nou. Li di depi w al priye, ou tande Bondye reponn ou, se di l mèsi epi al fè wout ou. Li m ap priye nan Sòm 46. M ap di Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais. C'est pourquoi nous sommes secourus quand la terre. E se anndan limyè pou kè w pa sote. E se anndan limyè, wi. David di menm quand je marche dans la vallée, je ne crains. Frè Dieubon, tande, frè Dieubon. Èske kè w pa sote lè w pral Ayiti? Non, kè m pa sote. Paske men sa Salmis lan di, lè n ap mache ak Dye nan limyè, ki bèl glwa li voye! Lè n ap fè volonte l, li rete kote moun ki obeyi epi ki. Ay, Bondye avè w wi. Bondye beni w wi. Pandan m ap priye nan chanm nan, m tande lavwa de Dye ki di, Dye bon. Ou geri. Leve men di Seyè, mèsi, epi m pran bib mwen m vire do m ale. Tande! Maladi a konn pran m chak 24 nan mwa. Tande byen. Le 19 nan mwad me, m kanpe m temwaye legliz la. Pandan m ap temwaye a, gon espri dout ki pa di di, li di, ou ta tann 24 la pase? E si 24 la maladi a bon? Eyy! Espri dout, sòti nan lavi m, paske Bondye di l geri m, li geri! Amen! Ayayay! Satan wayò! Lapè Bondye avè w. Fon ti kanpe di Satan manti w ap bay. Satan! Satan manti w ap bay! Satan! Manti w ap bay! Satan! Manti w ap bay! Satan! Manti w ap bay! Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Satan tèlman vle gaspiye lavi m. Li fè papa m abandone m. Se fè ti dènye mo m di fi a papa m, di papa m, tout sa w fè a m lage l sou do Bondye. Ou pa fè m anyen ki mal, se Bondye. E jounen jodi a, papa k pa t bezwen m nan, li pa ka pase yon semèn pou l pa ekri m, pou l pa rele m. Depi li wè m pa ekri l, li di pitit gason m sa k pase ou genlè jete m. Non, m di papa m pa jete w, m la. N ap bay Bondye avan legliz la. E lè w vin nan limyè a, men sa limyè a fè. Limyè a fè moun ki pa t respekte w vin respekte w. Ah, n ap bay Bondye avan legliz la. Tande, m pral di w yon bagay ki fò wi mè frè. Ou wè lè w nan fènwa, ou konn vin al achte yon mak aran, yo pa vann ou. Yon moun vin achte yon kès aran sou pye w la, li jwenn. Poukisa? Paske lè w nan fènwa, ou pa sanble anyen. N ap bay Bondye avan legliz la. Amen. N ap bay legliz la. Men depi w nan limyè, menm si w pa travay, yo fè w kredi. N ap bay Bondye avan legliz la. N ap bay Bondye avan. Tande. Pandan m Sendomeng la, jan w wè m nan la, m gen kredi pou plis ke 300 mil pèso nan yon ajans. Bon, e pa Ayisyen m ye? M pa gen kanè bank, m pa gen kat kredi, paske lè m anba anndan limyè a, sa yo tou akonpanye mwen. Tande sa, dezyèm tip de mouch lan, se yon mouch ki rele chantez. Mouch chantez lan kisa l fè? Li vin nan zòrèy mouton an, l ap chante. Y ap jije w. Gen yon moman ou rive pitit, moun chantèz la tèlman chante nan lari, li mande mandew poukisa ou pa chite? Ou wè ou pa sanble anyen? Ou wè Bondye sa pa fè anyen pou ou? Zafè Bondye avèw legliz lan. Nèg la gen tout vye moun chantèz ki tap chante nan laviw, men sa David di. David di, tu oins d'huile ma tête. Sela vle di ke lè lwil la tonbe sou tèt ou, mouch la elwanye. M deklare, pandan mouch la fin chante, se pou Sentespri an anvayi w. Se pou Sentespri anvayi w. Epi pou mouch la kouri lwen w. Dans le nom de Jésus. Pitit vin nan limyè. Limyè a bon. E limyè a gen garanti ladan l. Ou konn ki gen garanti limyè a gen ladan l? Limyè a pa senpleman gen lavi, men gen lavi an abondans. A, nou pa tande sa m di a la non. La, m di w limyè a pa senpleman gen lavi, men gen lavi an la. Lè Bondye fin fè lòm, epi l ap fè demach. Tout sa l fè, li wè lòm pa vle vin jwenn li. Li di, m regrèt m te fè lòm. E pa kite Bondye di li regrèt li te fè w tande. Ban m fè yon ti pale de nesans ou. Lòm, tande. Ban m fè w pale yon ti kal de nesans ou. Lè espèm nan tonbe kote l dwe rive nan fi a, espèm nan kale vè. Kisa m di espèm nan kale vè, frè? Li kale vè. E lè l fin kale vè sa yo, premyè kesyon m ap poze, èske trip manman w osibyen matris manman w se an fè l fè? Poukisa vè sa pa jwenn opòtinite pou l pike matris lan pou l sòti? Li oblije ret la. Vè a ret la. E pami tout vè yo, ap gen tout majorite ap mouri, ap sove yon sèl grenn. Tande sa. Grenn ki sove a, se dlo vè sa yo k pral nouri grenn nan. E sa fè lè yon moun mouri, se vè k manje l. Ah. Vè ba w nesans, epi vè manje w ankò. Bondye beni w wi. Epi gon lòt bagay, lè w pral nan lanfè, si w pa asepte Kris, gon vè ki rezève pou ou ankò. Sa fè Bondye avè w wi. Kounye a, nou konn wè sa anpil fwa sou entènèt, gen timoun ki fèt a de tèt. Gen timoun ki fèt a twa pye. Gen timoun ki gen pye kole nan do l. Se bout vè k pa fin pouri ki kole nan grenn vè an kè a, epi l tou pouse pye. Li tou pouse tèt. Poze tèt ou kesyon, poukisa mwen menm m pa konsa? Tande, tande, non, m santi m al twò lwen. M santi m al twò lwen. Ou antre nan douch la, ou rale salami w, epi w kanpe sou inodò la, ou chh, san okenn doulè, san okenn pwoblèm. Epi ou dakò ret nan fènwa? Bon, m al twò lwen toujou. Ou poko janm poze tèt ou kesyon kòman fè je w wè? Ah, nèg la pa konn sa m ap di a la non. Amen. Ou poko janm poze tèt ou kesyon kòman je m wè? Kòman pye m fè mache? Kòman pye m fè kouri menm? Sa k pase? Ki aparèy ki ladan l? M pral fè yon lòt bagay. Gen moun ki avèg, je l kale menm jan a je w, men li avèg. Ah. Malgre je l ap kale menm jan avè w, men li a. Li avèg. Men li a. Li avèg. Poze tèt ou kesyon, poukisa mwen menm mwen pa avèg? Men repons lan. Se paske Bondye gen yon plan sou lavi w. Plan l genyen an, se pou yon jou ou wè jodi a, pou w vin menm jan avè l. Lapè Bondye avè w wi. Amen. Bondye beni w wi. Amen. E m ap di sa klè, zanmi m k ap tande m la, pa gaspiye tan w tande. Gen yon moun k ap di, a, m ta konvèti, m pa gen rad. Lè m konvèti, se yon vye chemiz yo fè m kado. E vye chemiz yo fè m kado a, silvouplè, yo mèt foure 3 manti nan vye chemiz la. Yo p ap jwenn mwen. Bondye beni w wi. Amen. Grann k ap priye pou mwen pou m konvèti a, lè m fin konvèti, paske m konvèti a 13 an. Paske afè sa tèlman gaspiye destine m, a 13 an m kòmanse ap kenbe zam. A 13 an m ap fè tchilèn. Afè sa tèlman ap gaspiye destine m. Epi men sa grann mwen fè. Grann mwen mete m deyò. Grann mwen mete m deyò, m fè 6 mwa m dòmi sou yon ban legliz. Lè m vin Sendomeng, m fè 6 mwa konsèy la t sou mwen. E jounen jodi a, Bondye ban m kòb m ap achte chemiz pou m fè moun kado. Se pa manman m ki fè sa non. Se pa papa m non. Jouk manman m mouri, youn li ap dòmi anba yon ti kay bouda atè. Nou konn sa k rele kay bouda atè a? Sa bon la. Kay bouda tè a, se yon kay yo met pikèt agoch, pikèt adwat, epi yo liye yon seri de travè desann, epi sa w tande a la menm lè siklòn, kay sa pa ka tonbe. Men fre pase kay sa pa genyen. Men mal di sa k anndan kay sa. Pito w ret anndan yon kay bouda tè nan prezans Bondye, olye w ret nan yon kay an day beton san Bondye. E jouk manman m mouri, li ret anba yon kay bouda tè. Men mwen menm, jounen jodi a m ap dòmi anba yon kay tòl. Talè Bondye ap ba w legliz la. Bondye beni w legliz la. Manman m, jouk li mouri li pa konn sa k rele telefòn. Men jounen jodi a Bondye ban m telefòn. Tande! Men sa limyè a fè. Limyè a, li ba w relasyon. Non sèlman ba w relasyon ak moun, men li ba w gen relasyon ak Bondye. Sa pa Bondye avan legliz la. Tande sa! Si se yon fyète pou mwen, pou m kanpe bò yon prezidan pou m fè foto, si se yon fyète pou mwen, pou m kanpe pou m di prezidan entèl se zanmi m, ebyen m dwe plis fyè paske Bondye se zanmi m. E se pa gwo zanmi m vle aksepte Kris aswè a. E se pa gwo zanmi, yon mesye, yon demwazèl k ap tande m, ki ta renmen bay mèt lavi a lavi l aswè a. Ou gen lontan w ap kouri. Ou gen lontan w ap mache. Ou tèlman gen pwoblèm, ou fimen, ou bwè tafya, men anyen pa janm mache. Okenn pwoblèm pa janm rezoud. Ou pa ta renmen bay Jezi lavi w aswè a. Zanmi m, lè m kwaze ak Jezi, m transfòme. Lè m kwaze ak Jezi, sa moun panse pa t janm ye, se sa Bondye fè m ye. Lapè Bondye avè w wi. E m ap di sa klè, tande sa, si m pa t bezwen m ye, jodi a m pa bezwen yo. Sonje, gon manman demwazèl, m te menm avè l, manman demwazèl la di, poukisa w pa t renmen yon bouretye? Li t al pouse bouwèt nan mache Ansabit la, menm yon ti grenn zonyon ak grenn tomat, li ta pot lakay la, ta fè yon diri blan. Men jounen jodi a, m pa bezwen jèn fi sa non. Kote m pral avè l? M sanble li. Ou pa sou ti wak la. Sou do Jezi wi. Nan pa moun la wè legliz la. Sou ti wak la wi, sou do Jezi. Paske lè w nan limyè a, menm si w pa gen lajan w sanble milyonè. Nan pa moun la wè legliz la. Lè w nan limyè a, menm si w pa abiye w fre. Nan pa moun la wè legliz la. Wè lè w nan limyè a, menm lè w about chòt ou chèlbè. E pa ou ki chèlbè a non, se limyè a k fè w konsa. Sa fè Bondye avè w legliz la. Èske pa gon jenn gason ki ta renmen bay Jezi lavi l aswè a? Gon yon tèks chante pou l di, vini non, vini non. Pa di wa gentan, paske demen, piga ou konte sou li. Gen anpil moun ki te konte sou demen menm jan avè w. Men kote yo, yo pa la. Yo gentan fè vwayaj la. E ban m di w yon bagay. E si w ta fè vwayaj la aswè a, kiyès ou prale? Enhen, a kiyès ou prale? Paske lè w nan limyè a, lè w mouri, ou pa gen zonbi. A. Lè w mouri nan limyè a, pa gen zonbi. Nanm ou al repoze. A, apa Bondye avè w legliz la. Depi w tande w se zonbi, y ap leve w. Epi y ap bat ou, y ap fè w fè travay fòse. Men Jezi non. Jezi vle ba w lavi wi. Bondye beni w aswè a wi. Gras Bondye beni legliz aswè a. Jèn gason m yo, jèn fi k ap tande m la yo, k ap tande m anba kay la, k ap tande m devan la. Vin jwenn Jezi non. Nou p ap regrèt. David di, vin goute, w a wè jan Bondye bon. Wi, Bondye bon pou mwen. E jounen jodi a, sa m ap di a pa sèlman m al ka di Bondye geri, men l fè anpil bagay nan lavi m. Jounen jodi a, si w ka tande, ou si w ka wè m ap pale la, e se Bondye ki ban m sètitid pou m pale. Lapè Bondye avè w legliz la. M vin di w, jèn gason k ap tande m la, vin jwenn Jezi. Mesye, nou p ap regrèt. Sispann fimen, sispann bwè. Dèfwa, nou jèn gason, men bwè a fè nou granmoun, fimen an fè nou granmoun. Se di Jezi pou l rajeni nou. Tande sa di, il a fait, il a rajeuni comme l'aigle. L ap rajeni nou kòm lèg. Kisa yo di? Yo di lè èg la gen 60 ane, li antre nan yon tou, li rache tout plim ki sou li yo, tout vye plim granmoun yo, apre sa li rajeni yon seri de plim jèn. Vin jwenn Jezi non mesye. Jou m kwaze yon demwazèl a Tomagyòl, li di m li gen 24 ane, m wè l sanble manman m. Bon, mwen menm gen 32 ane sou do Jezi. Ah, Bondye avè w. Jèn gason, vin jwenn Jezi. Mèsi frè m yo, mèsi. Mèsi. Bay Jezi fè yon kout nan lavi nou. Nou gen lontan nou bay Ezibi yo goud anba la. Ban m di w, pa gen moun ki net. Ah non, mwen menm m pa kretyen, m pa payen. Gason, m santi anndan w ou vle, men gon espri ki kanpe dèyè w ki pa dakò. Vin jwenn papa w. Vin jwenn papa w. Ou se kretyen? Ok. E ou menm, bouni nwa? Vin jwenn papa w non zanmi. Vin jwenn papa w. Mwen poko prè non pastè. Hein? Mwen poko prè. Ou mèt fon ti avanse, fon ti avanse pou n pale. Ou mèt fon ti avanse. Se Ayisyen parèy ou m ye. Fon ti avanse pou n fon ti pale. Mwen renmen pale ak Ayisyen parèy mwen yo. E kreyòl m pale, m pa pale espanyòl. Sa k fè ou pa ta remèt Jezi lavi w aswè a? Ki preparasyon ou bezwen fè? Ki preparasyon ou bezwen fè pou w pran Jezi? Ki preparasyon? Sa k fè w pa kòrèk? Ou poko kòrèk? Ou pa ta renmen kòrèk aswè a? Ban m poze w yon kesyon. Ou konn fri salami, pa vre? Ou konn santi jan yon ti lwil tonbe sou ponyèt ou kòmanse a di, Men w dakò jete paradi pou al nan lanfè? Ya, men sa k di w si Kris p ap vin aswè a? Sa k di si sware sa a ap pran w an vi? Gen moun ki kouche demen maten l pa leve. E sa w bezwen poze tèt ou kesyon, ki kote m ap ye nan moman sa a? Ou sonje nan tranblemanndetè, gen moun yo te konn ap pale avè w vè inè, dezè. Non, m ap gentan, dimanch m ap vizite w, dimanch m prale. Menm jan sou ton nou ye. Sou ton nou ye, moun ki di, a m ap marye, m gen pitit mwen k ap marye, m pral chanje bèt, m ap gentan. Epi bon, lavi yon ti farinay konsa. Li kòmanse farinen. Lè l vini kay 4 plant la, men si premye plant pran dlo, m pral nan dezyèm. Lè l gade wè dezyèm ap pran, twazyèm ap pran, katriyèm ap pran. Li al frape pòt la, di yo ye. Yo ye. Fè kichòy pou mwen. Yo di pòt la fèmen. Men pwoblèm nan kle a pa nan men m. Kisa w pral di Bondye si l ta vin aswè a ousibyen lanmò ta pase pran w? Wi, pòt la fèmen, kle a pa nan men l. Ki preparasyon lòm bezwen fè? Moun ki fèmen kle pòt la ret anlè a. Menm si lòm nan ta posede lemonn antye, li ta pèdi nanm li. Frè m, nanm ou gen enpòtans pou Bondye. Nanm ou gen anpil enpòtans nan zye Bondye. Ou pa poze tèt ou kesyon, poukisa Jezi vin mouri pou mwen menm menm? Poukisa li vin mouri? Èske w ta gon sèl pitit ou ta dakò ba l mouri pou moun? Jezi, Bondye dakò bay sèl pitit li a vin mouri pou mwen avè w. Se pou m avè w nan lakwa. Se pou m avè w nan souflèt la. Mesye, souflèt pa gou. Pou gade w pa vòlè afè moun, pou yo kanpe nan vizaj ou, souflète w. Epi tande sa, 6, 5 grenn klou, 6 tou. 5, chiffre de la grâce, 6, chiffre de l'homme. Jezi vle ba w lavi, frè m. Pa refize mèt la. M santi anndan w vle sa. Men pa refize papa w non, frè. Pa refize papa w. E l di tout moun ki tande vwa m e moun ki kwè nan mwen, m ap ba l pouvwa pou l vin pitit Bondye. Jounen jodi a, w kreyati Bondye. Ou ka konprann. Jounen jodi a, ou gon tèt fè mal, men w pa gen okenn kote pou rele. E anpil fwa, advèsè a di si m te la, chwal mwen pa t ap la. Kote l ye? Vòlè a pa janm la, chat mawon sa. Anpil fwa, vye frè k ap pale avè w la, m te gen, m te gen, m te konn gen egwi la wi. M pa t pran nan manchèt non, m pa t pran nan katouch non. Men m jete tout, m pran Jezi. Èske se paske sa, nan sa m te ye a m pa t alèz? Non m te alèz, m te gen lajan. Men lè m nan Bondye, m pa sipilman alèz, men m pi alèz ke sa. Paske lè m nan Bondye, m dòmi san kè sote. E sa l di wi? Li di, lè m kouche, je me couche, je m'endors en paix, car l'Éternel me donne la sécurité dans ma demeure. Kidonk, pandan m ap dòmi, epi Bondye menm voye zanj l ap veye kay la. Ebyen Jezi la wi frè. Li di se pa Seyè k bati kay la, travay moun k ap bati a, li pa pou anyen. Se pa Seyè a k ap veye lavil la, travay moun k ap veye a, li pa pou anyen. Bon, pran fènwa literal la. Menm si w te konn wout la byen, depi w ap mache nan fènwa, ou ka tonbe nan twou. Depi w ap mache nan fènwa, ou ka frape pye w, frè m. Kite fènwa, vin jwenn Jezi. Vin nan limyè. Pa wè zanmi. Anpil fwa lè m konvèti, lè m te konvèti, zanmi pa fawouchè m. Zanmi di, a, misye pral fè ti granmoun. Zanmi, men misye yon jèn gason donk m ap li avni nan ekriti, w dakò? Pral fè. M te di nèg yo, m dakò fè l. Men pa minit 18. E nou senp. Nou soufri avèk li isiba. Nou renye avèk li. Piga pase wont sou latè. Mwen pral pase wont devan lèzòt. Kote w pa gen okenn avoka. Si yon moun di w tonbe la Victoria, ou ka rele yon avoka vin defann ou. E si w tonbe la Victoria, w ap konn ou la pou 15 an. Aprè 15 an, w ap sòti. Non, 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 frè, pa konn sa. Ou la etènèlman. E sa k pi di nan lanfè a, e pa dife a, e pa vè a, e pa touman, se swaf dlo a. Ou p ap jwenn dlo pou bwè. Zanmi, remèt Jezi lavi w. Met men w nan men Jezi. Jiska mentnan w pa dakò. M ap fè yon priyè. Ou mèt fèmen je w, m ap fè yon priyè. Fè yon ti avanse. Ok, m ap priye. Senyè, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, pou mizèrikòd ou, pou sa w ye, pou sa w fè. Mèsi ke nou remèt jèn gason sa nan men w. Senyè, kisa k di w ap wè demen? Ok. M sonje gon zanmi ki te nan yon kwazad Jerizalèm. Epòk sa pastè Enso t ap preche. Epi pastè Enso rele misye nan pandan misye stann nan. Di vin jwenn Jezi non. Misye di, a, m gon tafya m al bwè jodi a, fò m bwè dènyè gout tafya. Demen si m al nan kwazad la m a konvèti. Epi misye al nan diskou. Pandan l nan diskou a yo ban l yon kout kouto. Li pa tounen non. L ale. Ou panse si l t asepte Kris li t ap al nan diskou a? Li pa t ap pran kout kouto a non. Frè m, echape de malè a. Ya. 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 Men, ou tèlman konn pawòl la konsa kòman pou ou deyò a toujou? Enhen. Pèsonèl. Ok. Ok. Ou bay vag. Ok. Ok. Ya. Ya. Ok. W ap fè lakè. Ebyen m ta swete Bondye jwenn kè w nan moman nan. De mwen fè. Nou p ap fòse w. Alò lè n ap pale avè w, nou konseye w. Fòse se lè m pap m di w vin pran Kris. M ap konseye w. Ok. Ok. Pa konsa, ok. Alò, alò, ou konn sa k fè, ou konn sa k fè m pran tout ti pawòl sa avè w? Se paske bagay la bon pou mwen, nèg. Ou santi bagay la bon pou ou? Ou ka vin jwenn mèt la. Ok. Pandan w ap di sa, demen si m ap envite w legliz la, w ap ka al avè m? Ou pa gen lè w al legliz. Ki kote w ret nan zòn nan? Anben, demen si a 8 è, m ta renmen wè w la, epi n ap mennen w asanble. Ou p ap mache a pye, n ap vin a moto vin jwenn ou. Anben ok, m kontan sou ou. Bondye beni w gason m. Enben Bondye avè w legliz la. Bondye beni legliz la. Leve men w kriye alelouya. Alelouya. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. E m ap bay tout kretyen, m ap bay tout kretyen sa, silvouplè.